Fanm nan tout rak kwen mond lan, leve! Leve pou n defann dwa nou. Leve kanpe pou n fè respekte n pandan n ap respekte tèt nou. Leve! Leve kanpe! Leve kanpe pou n di non! Non aba kont tout fòm diskriminasyon. Aba vyolans! Aba patwon! Hey! Pou li ba nou travay, fòk li mande n goute, se yon dwa nou tout genyen. Mesaj pa m nan se yon omaj a tout fanm andikape yo ki pa janm sispann goumen. Anpil nan nou panse yon fanm andikape pa gen dwa fè bagay, fè pitit, fonde yon fwaye. Nan lòt peyi, gen tout yon sistèm yo mete an plas pou moun sa yo santi y ap viv nan tout entegralite yo. Medam, pa janm sispann goumen. Pa janm sispann lite pou sa nou vle. Pale de sa fanm reprezante nan yon sosyete, yon jou pa t ap ase pou nou onore yo. Rekonèt enpòtans fanm genyen nan yon peyi, chak 8 mas ta twò piti. Lanmou ak lanmou respè pou tout fanm nan tout rakwen kote w ye a. Pa janm sispann goumen pou rèv ou. Asepte tèt nou e renmen nou jan nou ye. Epi pa janm bliye, pa abandone chimen nou. Radio Télé Arcahaie avèk Fanm Oze ap di tout fanm nan peyi a, bòn fèt. Se nou ki bote latè, lapè nan lagè, jaden ki donnen sajès, dlo nan dezè. Nou se fanm ki djanm, ki konn sa nou vo.